platfòm nan lè n ap gade videyo a, benediksyon avèk nou tout. Pa bliye non pa mwen se Michelle. Ou menm ki ansyen sou chèn mwen an, mèsi paske w toujou la pou ban mwen love, pou sipòte mwen. E m ap tou pwofite di w yon gran gran mèsi paske w te abòne sou chanèl mwen an. Ou menm ki nouvo, m ap envite w ale fè sa kounya la menm, klike sou subscribe ki se abòne, epi klike sou ti klòch lan pou w ka toujou gen nouvo videyo m yo. Nou konnen deja, MJ Haiti la pou pote bon ti manje pou nou. Jodi an la, kisa mwen pote pou nou cheri m yo? Mwen pote yon ti manje mwen pral fè, kisa l ye? Se diri avèk pwa wouj, avèk sòs vyann poul. Ou menm k ap gade videyo a, pataje li. Epi ou menm, rete branche, rete pran nòt. Kòm mwen di nou deja cheri m yo, mwen pote yon ti manje. Ki manje li ye? Se diri avèk pwa wouj, sòs vyann poul. Diri avèk pwa wouj, manje prefere mari m. Ok cheri m yo, mwen te gentan mete pwa sou dife deja. Kisa l ye pwa sou dife? Tout moun ka mete pwa sou dife, se yon bagay ki trè fasil. Ou pran pwa w, ou retire tout sa k pa bon yo ladan, ou byen byen lave li, aprè ou mete li bouyi. Lè l kòmanse bouyi, pwa a monte dlo, ou pran enpe dlo ou lage ladan pou l desann, pou l kapab bouyi. Lè ou fin mete dlo ladan li, ou kite l fè yon ti bouyi. Se diri kole m ap fè. Mwen prale ajoute kokoye a kounya pou kokoye a byen byen kwit. Se pa sèlman lè w ap fè sòs pwa ou mete kokoye kwit nan pwa. Lè w ap fè diri kole tou, ou mete kokoye a kwit nan pwa, li fè manje a pi gou. Lè kokoye an pi kwit, li bay manje a pi bon gou. Ebyen cheri m yo, kounya la mwen prale ajoute kokoye a nan pwa a. Mwen fin ajoute kokoye a, kounya m ap kite li bouyi pou l kapab byen byen kwit. Ebyen ou menm, ann kontinye avè m pou nou prepare ti manje sa ansanm. Ok mes amours, kounya m pral netwaye vyann nan. Antan m ap netwaye l, kounya e dlo a bouyi sou dife an. Sa se sitwon m ap bezwen. So m p ap bezwen anpil asid. Ou menm ki fè tansyon wo, ki gen pwoblèm sante, li rekòmande pou manje pati poul lan, pati lestomak lan. Pati lestomak lan pa gen grès menm jan ak kwis, avan kwis lan avèk lòt pati yo. Ok cheri m yo, kounya la m pral sizonnen vyann nan, m ap mete ti vinèg. Ok cheri m yo, Mwen fin sizonnen vyann nan epi mwen chode li. Pou byen di nou, se pa tout lè m chode vyann. Depi ou byen sizonnen vyann ou, ou p ap bezwen chode li. Aprè, kòman m fè epis lan, m pa gen epis tou blende la. Mwen pran enpe pwav, mwen pile avèk ti jiwòf m pile avan. Aprè lè m fin pile yo, mwen mete lay, mwen mete ti piman ki santi bon, ki fè manje gou an, so li pa pike. Mwen pile yo byen fen ansanm. Aprè, mwen mete tomat, ti piman. N ap gade la. Lè w ap mete vyann nan bouyi, ou pa dwe mete dlo. Li pral rann dlo pou kò l. Gen moun lè y ap mete vyann bouyi tou, yo mete lwil. So, vyann poul lan, li rann lwil anpil anpil. Bon, li t ap pi bon, lè w ap fè sòs lan, ou pa ta itilize lwil. Gen moun ki mete lwil, gen moun ki mete mayonez la, mwen m pa fè anyen, m jis mete, m jis marinen vyann nan epi m mete l bouyi a yon ti dlo. Lè l kòmanse bouyi, m ap ajoute yon ti dlo tou piti si l pa ta rann dlo. Kounya la, mwen pral mete li bouyi. So, san magi. Avèk tomat lan, si w vle, ou kapab kite l bouyi san magi. Aprè m pral montre nou kòman li ye. Ok cheri m yo sa se vyann nan. M ap tou mete diri an sou dife. Ti lwil tou piti. So, kisa m pral fè kounya la? M pral ba li koulè. M ap gade jan li sèch. Li vrèman bèl. Lè w ap fè diri kole, lè pwa ap fri, ou dwe kite l byen fri avèk epis pou manje a parèt pi gou. Mwen te di nan yon videyo m deja mwen pa bouyi diri, se fri m fri l. Pou ki rezon? Diri an gen yon konpoze ladan, lè ou bouyi li, konpoze sa pa soti. Konpoze sa pa bon pou sante nou. Se lè ou fri l li soti. Se pou rezon sa mwen toujou fri kit se sòs pwa, kit se te kole. Ok cheri m yo, n ap gade la jan vyann nan pran koulè, m pa mete pat tomat. Sa se tomat lan ki fonn ladan konsa. Sa se tomat lan, n ap gade jan li gen yon bèl koulè. Si n ap swiv byen, pa gen pil lwil. Pa gen pil lwil bò chodyè a. Kisa m pral fè kounya la? M pral. Sa se diri an k ap bouyi. M ap jis tann li sèch pou mwen toufe li. Lè m ap toufe li, m p ap toufe li avèk sachè. Nou pa dwe toufe diri avèk sachè. Se rezon lè n ap achte chodyè, achte yo avèk kouvèti paske sachè pa rekòmande pou ap toufe diri, l pa bon pou sante nou. M ap jis tann li sèch. Epi, mwen kouvri l, m desann dife an, m kouvri l a menm kouvèti lan pou m tann li kuit. Mwen desann dife anba sòs la kounya la, mwen pral ajoute zonyon piman dous, mwen renmen manje zonyon an kri, mwen pa renmen lè li kwit nan sòs lan. Ok cheri m yo, n ap gade la, diri an sèch. Si w vle ou kapab bouze li a yon ti lwil. Si w vle tou, ou kapab toufe li konsa. Mwen, m ap toufe li konsa. M ap kite l fè yon kèk minit pou jis nan pou l kwit. Epi ou desann dife ou. Ok cheri m yo, sa se rezilta manje an. Diri pwa wouj, sòs vyann poul. Rezon ki fè mwen pa fè, rezon ki fè mwen pa fè vyann nan fri. Mwen pa manje vyann fri. Mwen ka manje vyann fri yon lè konsa. Li pi rekòmande lè w manje vyann nan bouyi a sòs. Vyann fri, e pa sèlman vyann fri. Fri, li pa bon pou lestomak ou, li ba w maladi nan kè. So, mwen pa fè vyann fri konsa, yon lè konsa, si mari m ta di l anvi manje yon ti fritay oubyen tou si m ta anvi manje yon ti fritay, m fè l. So, yon lè konsa. Men, vyann fri, vyann fri pa fèt lakay mwen fasil. N ap pi wè nan tout videyo, n ap swiv sa nan lè m ap fè manje. Se sòs mwen fè avèk ni pwason, ni vyann, nenpòt vyann li ta ye a. Se sòs. Sòs lan pi bon pou ou. Li p ap nan kenbe grès pou l al ba w pwoblèm nan kè, nan lestomak, nan vant. N ap gade la, diri an jan li parèt. Mwen fri li, se pa bouyi m bouyi l, li pa pat, li pa grennen, li nòmal. Si ou ta vle fè li pi grennen, pa egzanp, mwen menm m ta renmen fè l pi grennen, mwen t ap mete mwens dlo. Kantite dlo ou te wè m, nou wè m te mete a, se li mwen te vle mete, paske e pitit mwen an ap manje ladan, m pa ka fè l grennen grennen, li p ap two bon pou lestomak li. Se griye m griye l, li parèt nòmal. Ok cheri m yo, se te sèlman sa mwen te pote pou nou pou jodi an. Ou menm k ap gade videyo a, mèsi pou pasyans ou, pran tan w gade videyo a jis nan fen. Si ou ta bezwen konnen plis de manje sa, oubyen gen yon bagay nou pa ta renmen ladan, nou ta bezwen m ajoute plis, nou kapab kite yon kòmantè. Nou tout gen opinyon nou, nou ka di sa nou vle. Si n ta bezwen yon lòt bagay tou, nou ta bezwen m fè yon lòt manje pou nou, nou kapab di m sa. Like videyo a, pataje li. Mwen gen pou m pote plis pou nou toujou. Michelle renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mwah!